Nou di shalom ak tout frè ak sè nou ki ap swiv nou sou chanèl Ayiti Israël. Nou kontan pou nou pote pou ou entèvansyon sa a jodi a. Nou espere ke ou anfòm ak pouvwa kreyatè a. E nou espere ke nou pral pase yon trè bon moman ansanm. Mwen vle pataje kèk tèks avèk nou jodi a e ki genyen rapò avèk yon ansanm de lwa ke Ya, notre Créateur, li mande pou ke nou kapab respekte. Pou mwen antre nan tèks yo, m ap li yon premye tèks an tèm dentwodiksyon, se 1 Korentyen chapitre 10, pasaj 31. Je lis. Soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Yah. Soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, soit que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Yah. Nou tout, padon, nou vini sou tè a, donk se le Créateur, le Tout-Puissant ki mete nou sou tè a, ki fè nou, ki mete nou sou latè. Li pa mete nou sou latè o aza. Donk li etabli nou la, li ban nou antanke pèp li yon ansanm de prensip, yon ansanm de lwa pou ke nou kab respekte, pou nou ka konnen kouman pou nou viv. Ok. Donk, se sa ki fè, tou sa ke nou ap fè, nou dwe fè li pou ke notre Créateur, notre Papa, Ya, li kapab jwenn glwa ladan. Se sa k fè tèks la di, se lapot Pòl ki di, pe enpòt sa nou ap fè, ke nou ap manje, ke nou ap bwè, oubyen kenpòt lòt bagay ke nou ap fè, se pou nou fè l pou la glwa de notre Père, Ya. Tout sa ke nou ap fè, fò n fè l pou glwa Papa nou. Donk, ki lè n ap fè l pou glwa Papa nou? Se lè nou fè l jan Papa nou mande pou nou fè l. Alò, aspè m ap touche la, tèks m ap touche yo, y ap genyen pou wè avèk kesyon vètman. E depi nou pale de vètman, donk, nou wè yon aspè kiltirèl, paske chak nasyon yo, yo genyen fason pa yo ke yo abiye. Donk, nou menm ki fè pati de pèp kreyatè a, e ke Labib, li se bousòl nou, li se liv ki genyen tout lwa, tout prensip ke nou dwe respekte pou ke nou kapab fè volonte Papa nou. An nou wè ki pwovizyon ki gen ladan ni konsènan kesyon vètman. An nou wè sa Papa nou di. Nonb chapitre 15, à partir du passage 37. Nonb 15, à partir du passage 37. M ap li. Yahweh dit à Moïse, Parle aux enfants d'Israël et dis-leur qu'ils se fassent de génération en génération une frange au bord de leurs vêtements, et qu'ils mettent un cordon bleu sur cette frange du bord de leurs vêtements. Quand vous aurez cette frange, vous la regarderez et vous vous souviendrez de tous les commandements de Yah pour les mettre en pratique, et vous ne suivrez pas les désirs de vos cœurs et de vos yeux pour vous laisser entraîner à l'infidélité. Vous vous souviendrez ainsi de mes commandements, vous les mettrez en pratique, et vous serez saints pour votre Elohim. Je suis Yahweh, votre Elohim, qui vous ai fait sortir du pays d'Égypte pour être votre Elohim. Je suis Yahweh, votre Elohim. Nonb 15, pasaj 37 a 40, ladan, nou wè ke le Kreyatè, Ya, li rele Moyiz, li di, pale avèk timoun Izrayèl yo, di yo pou mwen, se pou yo fè de pitit an pitit, de jenerasyon an jenerasyon, yon franj, nan bò rad yo. Se pou yo mete yon kòdon ble sou franj lan ki sou bò rad yo a. Sa se yon lwa ke papa nou Ya li bay. Ban m fè nou wè yon imaj de sa m ap di a pou nou kapab klè. Ban m fè nou wè yon imaj sou sa. Vwala, mwen bay nou yon imaj sou sa k ap di la. Donk, men kòman papa nou Ya, li mande pou ke nou kapab vèti, pou ke nou kapab abiye. Li di nan rad nou an, fòk ke nou mete yon franj nan woulèt rad la, e sou tèt franj lan, fòk ke nou mete yon kòdon ble. Alò, poukisa l di pou nou fè sa? Nou jwenn repons lan nan pasaj 39. Nonb 15, pasaj 39. Li di, Quand vous aurez cette frange, vous la regarderez. Lè w va gen franj sa, w a gade l. Et vous vous souviendrez de tous les commandements de Yah pour les mettre en pratique. Donk, wòl franj lan ak kòdon ble a, se pou l fè w chonje kòmandman yo. Chak lè ou gade li, l ap fè w chonje kòmandman Papa nou, Ya, pou ka mete yo an pratik. Epi li di pou pa viv daprè dezi kè w, daprè dezi zye w, pou lese w antrene a lenfidelite, men pou kapab mache daprè kòmandman Papa w. Se sa, se wòl e franj lan avèk kòdon ble a. Se rezon sa ki fè Papa nou Ya di pou ke nou kapab abiye konsa. Genyen yon lòt tèks m ta renmen pataje, se Detewonòm 22, pasaj 5. Li di, Une femme ne portera point un habillement d'homme, et un homme ne mettra point des vêtements de femme. Car quiconque fait ces choses est en abomination à Yah ton Elohim. Gason pa mete rad fi, fi pa mete rad gason. A, se yon sijè ki fè soulve anpil deba. Alò, n ap di, kiltirèlman palan, lè tèks sa a te ekri, lè lwa sa a te bay, jan n ap abiye jodi a la, se pa konsa nou te konn abiye. Jodi a, nou abiye tankou lòt nasyon yo, paske nou gaye atravè lèzotre nasyon, nou vin dekiltire epi nou akiltire, donk n ap adopte kilti lòt nasyon yo, paske Papa Ya, li gaye nou, li epapiye nou atravè latè. Men lè lwa sa t ap bay la, donk se pa tip de vètman sa yo ke nou gen la, se pa yo menm ke nou te konn gen. Donk se te vètman sou fòm wòb, men wòb gason yo te fèt yon jan, e wòb fi yo te fèt yon jan. Donk fi yo pa t dwe mete wòb pa gason, e gason pa t dwe mete pa wòb fi. Donk jodi a, abiman yo vin divèsifye. Donk sa mwen m ka di, se ke an depi ke abiman yo divèsifye e ke nou epapiye, li ta toujou bon ke nou rapwoche nou de tip de vètman ke nou te konn pote nan epòk sa a ke nou ap pale la a. Li gen dwa pa a 100 pou 100, men li enpòtan piske nou vin kòmanse rekonèt kiyès pèp nou ye, ki moun nou ye, ki moun ki papa nou, ki kilti nou. Donk pou nou tounen nan kilti nou, donk fò nou kòmanse rapwoche nou de kilti nou, de jan nou te konn abiye lontan, pou ke nou kapab respekte prensip sa yo a. Donk, menm kan nou poko retounen 100 pou 100 a kilti nou, donk li enpòtan, rad n ap mete yo, fò nou mete franj ladan yo, fòk nou mete kòdon ble nan rad yo. E m ap pataje yon lòt tèks nan menm Detewonòm 22 a, men pasaj 11, 12, men sa l di. Tu ne porteras point un vêtement tissé de diverses espèces de fils, de laine et de lin réunis ensemble. Tu mettras des franges aux quatre coins du vêtement dont tu te couvriras. Li di lè n ap mete rad sou nou, fò n pa mete rad ki depaman, rad ki melanje. Si w ap achte yon rad, w ap gade nan etikèt li, w ap wè genyen k konn make 100 pou 100 koton, 100 pou 100 polyestè. Gen tou k konn make 50 pou 100 koton, 50 pou 100 polyestè. Ou pa gen dwa mete sa k make 50 pou 100 koton, 50 pou 100 polyestè. Sa di li melanje. Rad w ap mete a fòk oubyen li 100 pou 100 koton, oubyen l 100 pou 100 polyestè, oubyen l 100 pou 100 nan yon kalite twal ke w ap mete a. Men l pa sipoze melanje. Pou li genyen yon pati an koton, yon pati an polyestè, oubyen yon pati an yon lòt kalite twal. Non. Donk sa se yon lwa li ye nan Detewonòm 22, pasaj 11, li di, Tu ne porteras point un vêtement tissé de diverses espèces de fils, de laine et de lin réunis ensemble. Rad la pa sipoze melanje. E pasaj 12 la, li di, Wa va mete franj nan kat kwen vètman w. Nan woulèt vètman w, fò w mete franj, epi fò w mete yon kòdon ble sou li, paske se li menm k ap fè w rekonèt, k ap fè w sonje kòmandman Kreyatè a. Se trè, trè, trè enpòtan antanke pèp Ya k ap retounen nan lwa yo, k ap retounen nan kilti li. Donk, li enpòtan pou ke nou kapab aplike prensip sa yo, veye sou ki rad n ape mete, ki tip de vètman ke nou ap mete. Donk, mete franj nan rad nou yo, mete kòdon ble sou tèt franj yo, epi pa mete rad ki melanje. Konsa, Papa nou Ya a va ban nou benediksyon. Mwen pa fè videyo a long, m ap pataje yon dènye tèks avèk nou sou sijè sa, se nan Sofoni, chapit 1, Sofoni 1, se pasaj 8. Sofoni chapit 1, le passage 8, m ap li pou nou yon dènye tèks sou menm sijè sa ke nou ape pataje la. Sofoni, chapitre 1, passage 8. Men sa li di. Au jour du sacrifice de Yah, je châtierai les princes et les fils du roi, et tous ceux qui portent des vêtements étrangers. Au jour du sacrifice de Yah, c'est-à-dire le jour de son jugement, je châtierai les princes et les fils du roi, et tous ceux qui portent des vêtements étrangers. Nou pa gen dwa pote des vêtements étrangers. Donk, kilè yon vètman etranje? Yon vètman etranje, se yon vètman ki pa respekte prensip Labib la, ki pa respekte prensip ke Papa nou Ya te bay pou ke vètman an kapab respekte. Donk, se trè, trè enpòtan. An nou mete franj nan rad nou, an nou mete kòdon ble sou tèt franj yo, e an nou pa mete rad ki twal ki melanje, rad ki depaman, fòk li oubyen 100% koton, oubyen 100% polyestè. Konsa nou va respekte tèks sa ki di nan 1 Korentyen 10, pasaj 31, Soit donc que vous mangiez, soit que vous buviez, ou que vous fassiez quelque autre chose, faites tout pour la gloire de Yah. Mwen kontan de ce que mwen te pataje avèk ou videyo sa jodi a. M espere ke w ap jwenn ti konsèy ladan li k ap itil ou, ke Kreyatè a, Papa nou, Ya, li ba ou anpil benediksyon. Mèsi, shalom, shalom. M ap kontinye ba ou kèk imaj sou kesyon franj avèk kòdon ble.